Hello, hello. Kòman nou ye? Kòman nou ye? M antre nan kay la, m antre nan kay la jodi an. Non pa mwen se Kerline Saint-Louis. Mwen marye, mwen gen 2 timoun. Mwen ap viv Chili. N ap sibi yon maladi k ap fè ravaj nan mond lan. Yon maladi kowonaviris k ap fè ravaj nan mond lan, tout moun konn sa. Men pitit Bondye yo pa bezwen pè anyen. Nou kache nou anba zèl papa nou, anyen mal p ap rive nou. Kote li di nan Sòm 91, nou pa bezwen pè anyen. Li di nou, moun ki chache pwoteksyon bò kote Bondye ki anwo nan syèl la, moun ki rete kache anba zèl Bondye ki gen tout pouvwa a, ka di Senyè a, se ou ki tout defans mwen, se ou ki tout pwoteksyon mwen, ou se Bondye mwen, se nan ou mwen mete tout konfyans mwen. Nou pa bezwen pè anyen depi nou anba zèl Papa a ki gen tout pouvwa a. Nou pa bezwen pè anyen, ou konprann sa m di nou an? Tout moun ki poko fè rankont avèk Jezikri, mwen konseye nou nan moman sa la, nou ta dwe fè sa. Paske retou Jezikri a pa lwen pou l retounen. Se sa m ta konseye nou, paske retou Jezi a pa lwen pou l retounen, paske tout sa ki ap fèt yo la te la pou yo fèt. Yo te la pou yo akonpli. Tout moun ki poko ranje koze yo avèk Bondye, m ta swete nou pou nou ranje pye nou pi byen. Ou konprann sa m di nou an? Pase bagay yo pa gen jwèt ankò. Pa gen jwèt ankò. Se bagay serye k ap regle. Li di ankò, se li menm ki p ap kite ou pran nan pèlen. Ou tande sa m di nou an? Ki p ap kite maladi ki pou touye ou tonbe sou ou. L ap kouvri ou anba zèl li, anyen p ap rive ou kote ou kache a. Letènèl ap kache nou anba zèl li, anyen mal p ap rive nou. Nou pa bezwen pè anyen. Depi se pitit Bondye nou ye, nou asire. Nou pa pè anyen. L ap toujou kenbe pawòl li, se sa ki pwoteksyon ou, se sa ki defans ou. Bondye p ap janm bliye sa l te di. L ap toujou kenbe pawòl li, se sa k pwoteksyon nou nan moman la. Se sa k defans nou, anyen mal p ap rive nou. Nou konprann? Ou pa bezwen pè bagay k ap fè moun pè lannuit, ni kè nou pa bezwen kase pou malè ki ka rive nou lajounen. Ou pa bezwen pè move maladi k ap tonbe sou moun nan mitan lannuit, ni epidemi k ap tiye moun gwo midi. Nan moman la, nou pa bezwen pè maladi kowonaviris k ap fè ravaj. Nou pa bezwen pè maladi k ap ravaje lemond. Pitit Bondye yo p ap pè anyen. O non de Jezi, n ap rive. Nou p ap gen anyen. 1000 moun te mèt tonbe sou bò goch nou, 10 000 sou bò dwat nou, anyen p ap rive nou. W ap rete konsa, w ap gade, w a wè jan y ap bay mechan yo sa yo merite. Paske ou pran Senyè a pou defans ou. Paske ou pran Bondye ki anwo nan syèl la pou pwoteksyon ou. Okenn malè p ap rive ou, okenn mechan p ap ka pwoche bò kote kay ou. Bondye ap pase zanj li yo lòd pou yo veye sou ou. Bondye ap pase zanj li yo lòd pou l antoure kay la nèt, anyen mal p ap rive nou. Nou pa bezwen pè anyen. Nou konprann? Pa dekouraje, paske Bondye pa janm kite pitit li pèdi batay. Pou yo pwoteje ou kote ou pase, menm ke w nan lari an, moun te mèt enfekte, konbyen mil moun te mèt enfekte menm kote avè w, anyen mal p ap rive ou. Bondye ap kache nou anba zèl nou. Y ap pote ou nan men yo pou ou pa kase zòtèy pye ou sou okenn wòch. W ap mache sou lyon ak sou sèpan, w ap kraze jenn ti lyon yo ak eskòpyon yo anba pye ou. Bondye di, L ap sove moun ki renmen mwen. M ap pwoteje moun ki konnen mwen. Lè l rele, m ap reponn li. Lè l nan tray, m ap la avèk li. M ap delivre l, m ap fè yo respekte l, m ap fè l viv lontan, m ap fè l wè jan m ap delivre l. Bondye di, l ap pwoteje moun ki renmen l, l ap pwoteje moun ki konnen l, l ap pwoteje moun ki anba zèl li. Tout moun ki poko ranje koze ou ak Bondye, mwen ta konseye w nan moman an la fè sa. Menm ke ou pa ta gen yon legliz pou ale, menm ke ou pa ta jwenn yon kote pou ale, pou al remèt dyerès lan, si ou ta gen kèk nimewo pastè nan tou, tankou nan sou YouTube yo, nou kapab itilize rele pou Bondye, pou te ka priye pou nou, pou Bondye te ka fè wout avèk nou. Paske pa rete tan ankò. Moman yo fini. Moman yo fini. M ta konseye tout moun, kache nou anba zèl Bondye ki gen tout pouvwa a, anyen mal p ap rive nou o non de Jezi. Mwen te pase wè nou nan moman sa pou m te kapab pataje bèl ti pawòl sa yo avèk nou. Mwen di nou tchaw, tchaw mi amor, tchaw, tchaw. Rete anba zèl Bondye ki gen tout pouvwa a.